Pòtoprens, depi an 1966 m te Pòtoprens. Men depi lè a, m pa fè ti djòb. Bon, m te konn fè sekirite, bon, m vini m pa jwenn djòb sekirite ankò, m pa fè l ankò. Apre sa, e la m ap degaje m, okipe tout timoun mwen e tout bagay. Bon, lè m t ap vann soso, nou vann li 5 kòb, 10 kòb. 5 kòb, 10 kòb. Lè sa a, vi a pa t chè konsa. Men kounye la, vi a vin chè. Kounye a, w ap achte yon mamisik, lè sa a, w t ap achte mamisik 2 goud edmi. 3 goud, ka glas t ap vann 2 goud 10 kòb, 1 goud 5 kòb, 25 liv glas la, kounye a w ap peye l 30, 40, 50 dola. Mamisik ap vann 40 dola. Kounye a kòm m pa jwenn anyen ladan l. Men oblije se li m konn fè, m pa jwenn lòt bagay m fè, m oblije kenbe l. Bon, nan ki peryòd ou fè lavant, se tankou mwad chalè konsa, tan sèk. Wi, se mwad mas, lè lekòl ouvè, se lè sa ou fè biznis ladan l. Lè dat kanaval, ou vann, lè sa ou vann. Ok, men apre sa, epi lè vakans konsa, ou vann yon ti bagay konsa. Men pa gen aktivite. M pa konn pwonmennen, e la m toujou vann. Men se koulye a vin pa gen anyen, m a vire won nan tout pakou yo. Men apre sa, lontan m pa t konn deplase, e la m toujou vann. Mwen fè trè byen. Pafwa yo konn vin fè moral avè nou la, tankou bwat sa m genyen ni. Yo konn di y ap chanje l pou nou. E bèl pawòl, mete la anyen menm. Sa l reprezante pou mwen, se kòm e li ki resous mwen. Pase se li menm si m grangou pou m bwè, pou m manje. Li ban m bwè, ban m manje. Se li ki resous mwen apre sa. Apre sa, m nan lwaye kay, m peye kay la ladan l. Bagay yo se lachans. Gen pafwa, ou soti, ou jwenn, ou fè kòb manje a. Men gen pafwa tou ou pa fè l, sa ou jwenn ou reziyen w. Bon, kounye la, bon, sa m ta renmen ye pi devan. M ta renmen gen yon chanjman, vi a twò chè. M ta renmen yo ta desann pwodui yo yon ti jan pi ba, paske kounye a pwodui yo vin twò chè. Ou pa ka achte li, li pa gen benefis, paske ou konn fè l, ou fè l, men e pa anyen ou jwenn sou li, paske vi a vin twò chè. M ta renmen vi a desann, yo ta mèt desann bagay yo twò chè. Ayiti cheri, lavi pa fini.